400 dola la pitit, gen cheve sa 400 dola. La, baby. Ala koze papa. Son masisi mwen pi bèl, m pi santi bon, m pi konn abiye, m pi stile ke bèl anfan. Ou pap janm. Oh! Kiki, si w achte cheve sa ki nan tèt ou a 700 dola, m zèl ou kòb la kounya la. Voye kòb la ban m achte 700 dola. Voye pran nan ba ou? Wi. Li achte l vre. Ki se 40 pous li ye, li achte l vre. Manti m pa achte 700 dola, manti. Konsa yo vann li Florida a. Manti m achte pa achte cheve sa 700 dola, mantò. Ban m ret la, ban m ret la pou m monte. Sa degaje. Janet, pran m sou lòt paj mwen an. Sa degaje. Janet, pou yo pa di konsa o. Manti masisi. Manti. Masisi. Ok, men mwen. Manti. Kote? Ok, men mwen. Kote cheve w achte 700 dola? Met filtè a. Paske m pa di l san filtè m. Montre cheve w achte 700 dola masi, anvan m deplase la. Montre m cheve w. M ap fò zèl mwen 700 dola. Montre m cheve w achte 700 dola masisi. Ban m rele hairstylist mwen pou ou. Stylist ou pou rele, ou rele stylist, nou pa pran anyen nan dyòl la. Men cheve sa pa sanble 40 non, eske 40? Se nan men hairstylist mwen ke m achte cheve. Non, e pa nan men hairstylist, m pa pran anyen, proof ou ban mwen. Mande Waldo. Proof ou ban mwen. Mwen pran machin mwen m kondwi m al nan men, Non, proof ou ban mwen w achte 700 dola. Proof ou cheri, se hairstylist mwen m t ap rele pou ou. Non stylist, ki langèt stylist la? Proof ou ban mwen masisi, Non cheri, se nan men hairstylist mwen ke m achte cheve. Manti, masisi. Mantò. Dayou. Ou pa fout gen kras cheve 700 dola nan tèt ou, foulay. Ou vle m rele hairstylist mwen pou ou? Masisi fuck a tout stylist. Non, se pa sa m di w mwen menm cheri. M pa, e pa achte, se pa tankou m annik antre nan store m achte yon cheve non, non, se nan men hairstylist mwen. Paske mwen gen hairstylist, mwen gen nails tech, mwen gen stylist. Ou vle m rele hairstylist mwen pou ou? Rele l pou ou? Al lave koko w tande.